E pa vye kouzin Solomon nan ki sot kwaze m nan wout la la. M ap pale nan telefòn mwen. Sa k rele Lala a wi. M ap pale byen pwòp nan telefòn mwen. Li vini e pa de pawòl li pa vin di non. Talè, kiyès ki Lala? E pa ti andeyò a? Donk vin wè. Sa Solomon voye chèche pou l vin moutre l bwè dlo glase nan Pòtoprens lan? Li menm menm. Li menm ki gentan soumoun nan eta sa ki bezwen batistè sou non w? E pa de pawòl li pa di non. Vin al moutre m kay Solomon. Vin al mennen m kay Solomon. Sa w bezwen vini? Vin al mennen m kay Solomon. Ou pa janm pa nan ti sousou ou menm. L ap wè nan lari. E sa k fè pasyon anba pye a wi? Non, fò n pa sa fè nan lari. Kòman fè ti sousou pa vle al moutre m kay Solomon, m gen pou m kwaze avè l. M ap plwaye l tankou yon papye. Atò sa m wè la pitit mwen menm yon fò kalòt li pa ka pran. Epi si w wè sa m ap plwaye l wi. Si w wè l. Ti andeyò a fenk parèt, li bezwen vin fè it sou non w. Sa l te ye la? Sa l te ye? Mwen m gen pou m jwenn ansanm avè l. Bon li p ap mache nan lari Pòtoprens. Li p ap mache non. Yo vin moutre l travèse lari nan Pòtoprens kounye a l gentan bezwen ouvè sou ou. Oh oh cheri, m ap jwenn avè l, pa enkyete w. Depi yon moun manyen w se mwen l manyen. M ap plwaye l. Se pou l al fè soumoun a Solomon. Se li menm a Solomon ki sot nan rat andeyò ansanm. Ou menm ou fèt nan Pòtoprens, ou leve nan Pòtoprens. Epi tou bon pou Solomon ou t al pran. Mwen m ap plwaye yo grenn pa grenn. N ap jwenn avè l. Jwenn pou m pa jwenn avè l. N ap jwenn avè l, fò n jwenn avè l. Bonswa Peter. Bonswa Navi, kòman w ye? M anfòm wi, e ou menm? Bon, nou anfòm, nou poze. Sa w konnen, e ou m bezwen la wi. Se lakay ou an m soti m wè m pa wè lakay ou. Enben, ou konnen depi l fè chalè, se la w ap jwenn mwen. E la m te fè yon poze akoz de chalè a. Enben, yon bagay m gen pou m di w wi. Sa l ye la? Mwen remake depi byen kèk tan ou chanje konpòteman w ansanm avè m. Sitou pou moman sa yo. M pa konn se paske m te vin jwenn w ap pale a demwazèl la m te rele w la m te deranje w, m wè depi lè sa ou chanje avè m konplètman. M pa konprann. Bon, Nayou, e pa sa w ap di a la ki enpòtan non. Paske sa k fè sa m te gentan pale ansanm avè w. M te di w ke ou gen bagay yo nan men w. Si ke w kite lè a pase, donk mwen, mwen pa responsab. Mwen te gentan fin pale ansanm avè w. Sa w ap di an la, depi lè w te wè demwazèl, sa pa enterese m ankò. M te gentan fin pale avè w. Kòman sa? Sa vle di e konsa w vin ye avè m kounya Peter? Kòman m ye ansanm avè w? Lè w bezwen m, ou jwenn mwen pou pale ansanm avè w. Ou rele m, m pran apèl ou. Nou pale, ou konn mande m vin lakay ou, m pale ansanm avè w. Men sèlman m te gentan di w tout bagay, m te gentan di w ke mwen ba w semèn nan pou w fin pale, pou w di m sa w ap di m nan. Ou wè sa m di w lan? Donk, m pa okenn jan ansanm avè w, de jan ke w ta panse. Antouka, Peter, okòmansman e pa t konsa w te avè m. Ou chanje avè m konplètman. M pa konn si se paske m te deranje w. Si toutfwa sa m te fè a deranje w, paske se yon bagay enpòtan ou t ap regle ansanm avèk demwazèl la, m pa wè poukisa w deranje la non. Ki fè w vin chanje avè m konsa. Bon Nayou, m te gentan pale ansanm avè w, se pa bagay demwazèl la ki enterese m pou kounya. Tout bagay nan men w, balon nan pye w kounya. Ou sa m di w lan? Balon se nan pye w li ye, mwen m pou ryen. M di w sa deja. Ou wè sa m di w lan? Mezanmi epa Tracy pa janm tounen tann dat sa, si papa m vini m pap bay manti pou li ditou non mwen menm m pap fè sa pou li non li pa janm tounen li di m lap pase lakay yon sèl moun tann dat sa, bon li genlè panse m pral bay papi m manti pou li. Sista, pa m poko fini? Non li poko vini non, epi tou kot gato ak pòm nan? Pale w pale a gato a pòm ou an, papa poko menm vini menm kounye a ap mande m gato a pòm. An e sa w fè? Sa k sou mwen tande a gato a pòm ou an. An Tracy e sa w fè m? An e sa Tracy fè, li fin di l ap pote yon gato avèk pòm pou mwen, li pa menm pote l menm. Kon papa m vini la, m ap di papa m konsa, Tracy t al nan banbòch li. Wè jodi an m nan lari an, tout rèv mwen se pou m kwaze a Lala. Bon ou menm kap dim poum retounen a Solomon epi ou bezwen al jwe kouzin li. Wi, m renmen moun ki gen konsyans. Ou antò, tou nòmal pou m pale ansanm avè w pou al rekonsilye ak Solomon. Men Lala tou l pa gen rezon pou l wè w nan lari pou l ap vin joure w. M ap pale avè l. Wè pou m pa wè l jodi an la pou m pa pale avè l. M pa wè kote m antò a la non mwen menm. Ou pa wè kote w antò a? Non. Mwen menm cheri doudou m ap mete w nan vrè chemen an. Men Lala depi l pa nan bon chemen an tou m ap mete l nan vrè chemen an tou cheri doudou. Tande n ap priye pou n kwaze avè l. Mwen m fò m kwaze avè l anvan m antre pou m pale avè l. Li pa ka vin ouvè kò l sou ou kote l konnen w ti andeyò a. Jwenn pou m pa jwenn li jodi an la. E anvan m antre fò m kwaze avè l. Bon, e lè w kwaze avè l la, sa w pral fè l? Kòman sa m pral fè l la? Menm jan l te kwaze avè w nan lari an, l te kanpe w pou l joure w lan, konsa tou cheri doudou, m ap mete l kanpe pou m joure l tou. Pa chonje m di w renmen zen twòp. Bay sa vag. Kòman m renmen zen an? An si yon moun ap pran m pou l pase m nan betiz, pou m kite l pase m nan betiz, se zen m renmen pou sa? M mèt renmen zen. Wi m renmen zen. Antouka bay sa vag. Kòman bay sa vag la? W ap bay sa vag men mwen m p ap bay sa vag paske m poko kwaze avè l. Peter, ou kwè si m lage kè m ba ou m p ap regrèt? E pè m pè pou m pa kriye pi devan wi Peter, e pa stil m ap fè sou ou non Peter. Talè Nayou, ou fenk rekonèt mwen? Se yon moun ke ou fenk tonbe sou li, k ap pale ansanm avè w lan. Imajine w dat m ap pale ansanm avè w. E 3 zan wi m gen ap pale avè w, 3 zan wi. Hein? Ou panse mwen menm si ke m ta pral pran w nenpòt ki jan, m ta pral fè w soufri, m pa t ap gentan derape deja al pran yon lòt moun? Ah, Peter, m pè wi mwen menm. Ou imajine w si se yon moun ki t ap fè w soufri, mwen t ap la toujou ap tann ou toujou, ap di w ke mwen ba w tan, dat pou w reponn mwen? Mwen t ap gentan ale deja. Se paske m renmen w e m renmen w tout bon vre. Konprann? Si w vle eseye, ou kapab eseye ban m kè, w wè sa m di w la, w ap wè si ke m ap fè w soufri. Ou pral wè ke ou te nan manti ansanm avèk tèt ou. Antouka, pa gen pwoblèm. Men, sèl sa m ap di w, fò m di w pasyans mwen bout ansanm avè w. Mwen te gentan ba w limit lan. Depi limit lan li menm li ekoule, m ap chache yon lòt moun. La se pa fòt mwen. Paske mwen pran twòp pasyans ansanm avè w. Ou rete ou pè, ou pè, ou pè, ou pè kisa? Ou pa konnen se mwen menm dat m ap pale ansanm avè w? Ah. Ey, ti piskèt, ti andeyò, vini m pale w. Ey, poko ban m pale avè w. M pa konprann ou. Kiyès ki ti andeyò a? Ou menm ki ti andeyò a. Ou serye nan sa w ap di a? Wi m serye wi. Machin ou moute pou vin nan Pòtoprens lan, li poko chaje pou l tounen andeyò. M wè w poko parèt menm se sou Sterline ou bezwen vin chache ak de nesans ou nan Pòtoprens. Kote w konnen l? Ey, je w genlè pa lave, yo voye nan je w? Je w ki pa lave, paske je w tèlman pa lave, ou wè l nan lari w al griyen kò w sou li pou w ka wè l. Paske lè m ap gade mwen menm avè w, ki fanm lavil m wè ki diferans ant mwen menm avè w. Oh waw, lè yo byen gade w vre, yo tou wè se ou menm ki fanm lavil la, gade, gade fwontenn ou. Bon sa k nan tèt ou la ou? Bòdmè ou pase ou pran sa ou fouye nan tèt ou vin nan Pòtoprens? Ey manman akrena, kanpe w sou mwen. Kote w konnen m? Ou pi akrena. Ou pi akrena. Bon avan yè lè ou sot andeyò ou bezwen griyen sou mwen epi ou pat bezwen pou m te griyen sou ou. Ebyen kòman w te ye? Sa vle di dèske w fanm lavil la pou m te pè w? Kòman? Epi kote w konn Sterline? Poko ban m di w fanm lavil yo pa fanm andeyò pa moun yo menm. Kote w konn Sterline? Reponn kesyon an. Reponn kesyon mwen poze w la. Kote w konn Sterline? M chèche w, m vire w, m tounen w, m pa wè w. Kote w konn Sterline demwazèl ou te vin griyen w sou li an? Sa m te bezwen konnen de ti penbèch ou a ti cholin ou an. Sèl bagay m konnen l ta kouzin mwen, l ba yon lòt nèg gwòs li. Tou nòmal pou l ba yon lòt nèg gwòs li paske kouzen w lan pa gen bann e daprè sa m konstate jèm li sale. E ou k pou di m si l pa gen bann, kòm se yon manman rat ou ye l ka pran w tou. M pa ranmase dechè nan lari an cheri. Se Sterline ki pa konn kiyès pou l ranmase ki t al ranmase fatra w la. Men mwen m pa t ap frekante sa, pa fè sa, m pa t ap frekante l. Mwen menm lè m gade w avèk papa m, m pa wè ki diferans ki genyen non, dechè a Tou nòmal ou s on pil fatra. Mete nou nan menm panye. Ou s on pil fatra, tout sa yo konprann moun nan ka li. Mete nou nan menm panye, m pa wè ki diferans ki genyen. Epi w konn sa k pase? Jou jwenn Sterline nan lari w kanpe l sou wout li, se mwen k konn sa m ap fè w. W ap jwenn avè m. Ay, kisa w pral fè m? Sa w ye? Ou wè pou frekan sa w fè avè m jodi a, m prete w chans lan m pa ba ou l. Gad fè figi l. Pwochèn fwa w kwaze a Sterline avè m w ap jwenn. Ay! Bon sa sa w panse l ka fè m? E pou l te oze manyen m pou m demoutre l sa fanm andeyò peze. Ban m di w Nayou. Antouka m pral poze w yon kesyon, w ap jis reponn mwen pa wi oubyen non. Pa elaji l, pa fè yon pakèt repons pou w fè l long. Mwen jis bezwen tande wi oubyen non nan men w. Èske w renmen m? Oh Peter, men m te di m piga m fè anpil tan deyò wi, ann al mete m nan wout, n a gentan pale sou sa. Se sa, m te gentan konnen depi m poze w kesyon sa, w fò m te mare pye w. Fò w te gentan di, oh manmi te di, sesi sela, lè w te gentan rive. E pa fòt mwen Peter, manmi pa t menm vle m soti menm. N ap pran randevou, apre sa n a planifye sa Peter. Men sa w fè w prale. Prale. Pale Peter, ou fache? Non. Ou kwè ke ou pa fache? M di w m pa fache. Ou wè m fache? Ebyen, si se konsa w ap reyaji ansanm avè m, sè ke ou fache. Dabò Peter, pwomèt mwen ke ou p ap koze a lòt fi sou mwen. Talè Nayou, ban m di w yon bagay. Ki bagay jwèt timoun piti w ap fè m la? Di m se yon fim w ap fè avè m. Paske m pa konprann ou menm w ap di m la oo pa pale avèk lòt fi. Ki bagay sa menm? Non Peter, pwomèt mwen ou p ap koze a lòt fi sou mwen. Avan m pwomèt ou m p ap koze avèk lòt fi sou ou, mwen di w w ap reponn mwen kesyon sa pa wi ou non. Èske w renmen m? N ale non Peter. Se konsa, depi e kesyon sa m poze w, pye w mare. L ap vin di m l ap pot gato avèk pòm pou mwen. M ap tou di papa m sa, l ap pase m nan may. Bon, pitanm w ap pran ti vòlè. Wi, papi. Kote Tracy? Tracy anndan. Sa l ap fè? M pa konn sa l ap fè. Resi mete bounda l on kote. Li resi fè sa. Antouka papi, m gon pawòl pou m di w wi. Wè lè w te pati an, Tracy pati, li di konsa ou, m di konsa, se timoun yo ki te vin dèyè l, l al nan afè l. Tonnè krizout mwen, sou fyèl ay mwen pase. Al jwenn avè l papi. Li genlè panse m pa t ap di papa m sa pou li. Tayou, lakay ou nou ta prale la wi. E vre, yon bagay m al achte atchopopi ba a la wi. Ah bon, ou pa janm pa nan lari ou menm? Ah ou konnen. Ou fò kanpe la non. Ban m ba w yon zen pitit. Ban m non. Ou pa konn kouzin Solomon nan? Solomon te gen kouzin? Wi, li gen yon kouzin ki fèk sot andeyò avanyè a la pitit. Ah, poko konnen. Li poko parèt menm. Apèn yo voye chèche l pou yo moutre l travèse lari nan Pòtoprens, sou kiyès li vin ouvè zèl li? Sou Sterline. A m sot kenbe l la. M deplimen l ak pawòl. Sou Solomon. Oh oh. E pa sou moun ki nan kò l. Li nik kwaze lòt lan, li tonbe joure. Li pa konn anyen non. Ou menm m konnen w kapab. Li tonbe joure pou Solomon li an. M mete pou li. E Solomon ap vini, m ap pran yo grenn pa grenn. Epi gade nou pat tifi a non. Nou pap bat li non, men depi l ouvè kò l cheri. Li pa gen kote pou l pran bra tou piti. Sa vle di l fenk sot andeyò, l vin ouvè zèl li sou. Fèk sot andeyò. Wi, li bezwen fè it, li bezwen kòmsi pou yo pale de li, pou yo ka di l fanm lavil, li bezwen vin ouvè kò l sou fanm Pòtoprens. M ta renmen wè manzè wi. Ou pa ka pa wè l non, bon e nan baz la w ye. Hey! Ah wi, bon talè. Èske se pa ou menm sa ki te vle pou Sterline tounen a Solomon nan? Wi, m toujou dakò pou l tounen a Solomon wi, paske se li menm ki te antò. Men, ti andeyò a pa ka fenk parèt pou l ap vin ouvè zèl li sou li, m ap plwaye zèl li. Non, menm si sa, ou pa dwe al joure kouzin wi. Li joure l! Ou pa konnen depi yon moun atake Sterline se mwen atake? Tankou ou menm fi. Kilè w kite renmen zen? Zen e manje w li ye? Manje prefere m cheri doudou. Lè m nan sèkèy la m a kite renmen zen. A ti betiz mwen fi sa toujou nan zen. Moun ap toujou pase nou nan betiz nou menm. Paske depi yon moun fè nou yon bagay nou met tèt atè pou li. Moun ap toujou ka di m renmen zen. On bon lè y ap bat ou, wa di m te di w sa. Kòman pou y ap bat mwen an? Wè ni M pa janm atake moun anvan non. Se moun ki toujou atake m wi. Y ap pran tèt nou fon sèl. Oh, gen pou mwen nan Pòtoprens. Ton kapon ou menm. Medam mwen yo, n ap travay la? Wi, n ap travay. Kote lòt timoun yo? E pa nou menm sèl k ap travay? Ah, m pa wè lòt medam yo non. Kot Tracy menm? Ah, mwen menm? M pa konn anyen de Tracy sa mwen menm. E pa m tande nou t ap sere pou Tracy? Mwen menm? M pa nou. E pa w di ou menm ou pa t ladan l? Mwen menm m pa t nan sere pou Tracy. Mwen m pa menm kontan ak Tracy, m pa konn anyen de Tracy. Mwen menm wè se mwen m wè l lekòl la. Antouka, m swete wout Tracy ap pran an, nou pa pran l tou. Bon manmi, nou pa pran menm pa ansanm avèk Tracy. Si n te pran menm pa ansanm avèk Tracy, nou pa t ap chwazi pa pale ansanm avè l, tou sa pou n te rete pou n pa t pale ansanm avè l. Si nou te bezwen pran menm pa ansanm avè l, nou t ap toujou alèz avè l, nou t ap toujou sitire l nan sa l t ap fè a. Antouka, m swete sa. Mwen men rezilta m ap tann nan men w. M konnen se lekòl m mete w, m pa mete w nan zanmitay. Ah, ou pa bezwen pè pou nou. Gras a Dye n ap pase. Men pou Tracy nou pè. Paske chak lè nou pral travay, nou pa janm wè Tracy avè nou ditou. Antouka, m swete sa. Se timoun nou ye, se lekòl yo mete nou. Se lekòl nou pou nou wè. Se liv nou pou nou wè. Bagay renmen, ti gason ap kase ti bwa nan zòrèy nou. N ap gen kont tann pou n fè sa. Talè w pral tande w nan panse, ou pa ka etidye, ou pa ka kenbe leson. N ap gen kont tann pou bagay sa. Wi manmi, nou menm nou pa nan bagay sa non. Ebyen oke ba nou. M ap kite nou wi. M pral sòti. Dakò? Wi. An jwèt konsa, tout bagay bon pou pale. Se sa mwen menm. Fòk ou toujou ankouraje manzè pou l tounen a Solomon. Mwen m toujou fè sa wi, paske se li menm ki te antò. M toujou ankouraje l. M pa gen dwa janm fè yon bagay konsa non. Ebyen ou pa t janm renmen misye? M te renmen l. Men tounen avè l nan pa nan lide m. Kòmsi ki jan de relasyon menm ansanm avè l t ap jere konsa. Nou te ka viv byen jis fè yon bagay m m deteste l wi. Li pa fè w yon bagay non. Ou menm ki fè l. Kot sa l pa ta ka konprann nan tou? Kòman pou l te konprann li an? Oh, malgre yo di w non, ou pa tande ou pa wè, fò w fè l, fò w fè l, kounye a pou yon relasyon konsa, malgre n ap konseye w pou al kot moun nan ou pa vle al kote. Tout pale m pale, li vin kote. Sa pa nan may mwen, sa pa nan lide m. Li vin kote m. Nan dife. Li vin kote m, li eksplike m li pral fè sesi, li pral fè sela. M di l non, paske gen de seri de bagay konsa ki pase devan m, m wè yo mal fini. M pa vle sa pou li paske m wè li menm avèk Solomon li te damou, epi li fè l kanmenm. Ou wè sa k rive l. Sterline li menm afè pa l ki pou bon. Li pa janm tande konsèy moun. Ebyen ta lakay ou nou ta prale, nou pa gen anyen pou nou fè. Kòm w ap sòti, nou ta pral achte avan w, lè fini nou ta retounen lakay ou. Ah ou pa pale avèm cheri a. Ou pale granmoun nan pale. Ah ok. Lala sa wap fè la? M pa di w pa plede pa plede sòti nan lari? Epitou m wè w byen move, sa w gen la menm? E pa medam yo k sou m ap pase la yo kanpe m pou yo joure m. Medam yo ankò, ki medam sa yo? Miyou? Sterline avèk kouzin li an. Ah Lala m pale w wi. M di w pou w pa plede al nan zen a medam sa yo. Medam sa yo e sa yo fè pou vi yo wi, plede fè zen. M pale w m di w pa al nan kont avè yo. Sa k pase? Ou al nan joure avè yo ankò? Yo di m, m di yo tou. Se nòmal pou yo di w, ou p ap chita lakay ou. Chak jou m ap pale w mwen di w rete lakay la. Si w te lakay la, èske yo t ap jwenn ou pou yo nwi w? Yo pa t ap jwenn ou pou yo joure w. M ap pase la byen pwòp, m al nan wout mwen, fi a rele m pou l joure m, pou m te ret gade l? Antoulèka, m ap di w sa, ou pa gen moun isit, se avè m ou ye. M ap pale m ap yon dènye fwa, m ap pale w pou medam sa yo. Lejou ou kontre avè yo, nenpòt sa yo fè w, ou p ap ka vin di m men sa yo fè w. Paske m di w medam sa yo, se sa yo fè pou vi yo, fè zen a moun, takinen moun. Nenpòt lè medam yo fè w yon bagay ou vin pote m plent, m p ap menm okipe w menm. Paske m pale w twòp pou medam sa yo. Ou pa yon ti bebe, m pa ka fè repetisyon avè w chak jou. Ou pale m pou medam yo se vre, men lari a pa pou medam yo. Lari a pa pou medam yo, men ou menm fò w sòti pou bezwen tou. Yo, wè lè n te kanpe anlè a, nou wè Tracy, wè lè lè Tracy te pull up sou nou an, lè Tracy t ap t ap manke nou dega. E chak med chak lè l wè medam yo, konsa l fè medam yo ye menn. Li t ap manke medam yo dega ye menn. Yo, e Tracy sa li menm, e sa l ap mache fè? Ou pa konprann manzè menm li tou ak yon bann grimas. Nan ok, an palan de sa, ki jan papa l te fè konnen? Mwen menm se avèk ti nèg te di m sa. E vre menm? E sa menm, manzè twò soumoun twòp. Li toujou ap pouse kò l panse afè l li tan l anlè. Men jan m wè manzè ye la, m pa ba w manti genlè papa a manyen manzè. Papa a genlè frape manzè byen frape. Ta bon, manzè soumoun anpil, met ti ponyen mouda l. Men ou menm, fò w veye ansanm avè l tou. Li pa ka ban m kou mwen, manzè twò piti mwen. Fò w veye avè l m di w. Manzè pa ka ban m kou mwen. Ok. Men kounye a la mwen, m gason m ye frè. Tracy pa ka manyen m non frè. E si chèche lòt moun li fè bak ou? Chèche lòt moun e mwen m pa renmen moun tou mwen. Nou pa pa fò nou papa. Tracy pa ka manyen m mwen. On piti Tracy ye, Tracy ka manyen m. Men ti ponyen bouda Tracy. Ou wè sa m te di la anvan an, m di sa m ap pote on ti manje mimi pou li. Sèl sa m di w, si w te ka fon ti ralanti sou bagay sa l t ap bon pou ou. Kisa? Sèl sa m di w, lè w wè tifi a fon ti ralanti sou li tande. Mwen si w ap toujou ret nan bagay sa m p ap konn avè w non papa. Tracy pa ka fè mwen mwen sa Tracy ka fè m. Antouka m byen kontan papa l konnen. Paske pou lè yon bagay rive l, pou l pa di se ansanm avè nou bagay la rive l tande. E nòmal menn. Li pa ka bay regle afè l chak jou men lè fini e sou do nou l ap plede fè grimas li menm. Antouka, konnen l pa konn ki malè bagay sa genyen, sa l ap antre ladan l. Bon, kenbe l yo nan rive lakay la ande menm. Kot Tayou a nou te ye? M nan wout map vini wi. Oh ou pa bezwen fache pou sa map vini kounya. Dakò. Mwen m kap pran bri la pou nou antre wi. Wi ann ale non. Bonswa demwazèl.